non, cheri. Sa w fè la? Bon, dat ou mete m kanpe ap tann ou nan lari a la. Ebyen, fè rapid, fè rapid. Dakò. Bonswa Maël. Bonswa cheri. Konsa menm ou vin sou mwen? Kòman konsa menm? Jodi a m p ap tande okenn pawòl nan men w, m p ap pran okenn manti. Ou konnen m gen randevou a mèt kay la, mèt kay la ap mete m cho pou 3000 dola epi w pa janm ka ban mwen l, w ap ban m manti. Kòman sa? M pa nan cheri avè w Maël. Wouch, wouch, m pa nan cheri avè w Maël. Ban m kòb kay la. Se yon kòb cheri m te gen pou m jwenn, m pa jwenn li baby. Wouch, m pa ka nan tande pawòl ankò la. W ban m twòp manti. E inèdtan wi m gen pou mèt kay la mete m deyò. Sa m pral fè? Kote m prale Maël? Kote w lage m? Epi w ap jere madanm ou epi mwen menm sa m ye la? Bebe, kisa m ka fè nan kondisyon sa? M pral kot madanm ou, m pa ka, m pral kot madanm ou paske jan w ap itilize m nan, m pa ka konprann. Fò w ban m kòb kay la. M pa. Cheri, ou panse w pral kay madanm mwen? Wi, m prale, m prale. Madanm mwen se zanmi w li ye cheri. Kounya si w al di m yon bagay konsa la, w ap degaje w, w ap degaje w. Oubyen si w ap dakò pou m vin viv menm kote a madanm ou a, degaje w, m pa konn sa w ap di m nan la, m p ap pran manti ankò. Maël, degaje w, degaje w, sa m pral fè? Ou panse se manti m ap ba ou? Inèdtan m gen pou mèt kay la mete m deyò, cheri, m pa kapab. M prale. Non, kisa w pral di m ankò? Ou ban m twòp manti, Maël, ou ban m twòp manti, kòman? Cheri, kalme w, kalme w, cheri. Kòman kalme m nan? Kòman kalme m nan? Kòman kalme m nan? Kòman kalme m nan? M pral dòmi nan lari poutan madanm ou ap dòmi anndan kay la. Tout mwen m bezwen moun ki pou travay la paske mouche sa tout bagay la e ou ki fè. Depi maten l leve la l sòti. Depi l fin manje pap la e veso sa yo. Li pa fè yon ti jès non menm. Li konnen li pa met moun pou travay la. Depi maten l sòti. M ap tann li vin la. Tout bagay la se ou menm. Manje a se ou menm. Lave veso a se ou menm. Nou de k ap viv nan kay la. Fè yon ti jès tou. Men. Vrèman ap fè m malad, m bliye sa. Enève m trap sa. Madanm mwen se zanmi w, pa vre? Lakay la gon chanm dami. Eseye rele madanm mwen, mande l si l ka vin fè de twa jou lakay la. Ann atandan m jwenn kòb la pou m peye kay la pou ou. Dayè lakay la, w ap jwenn entènèt, w ap jwenn tout bagay cheri. Ou serye? Wi men ou menm tou. Si w renmen m tout bon vre, m panse ke w ap ka jere sa. Evite fè ti jalouzi, ou konprann? M konnen sa fè w mal, men cheri, se sa m ka jere pou le moman. Èske w ap fè sa? Kòman pou m dakò a? Kòman sa? Kòman m pral fè ret ka madanm ou an? Kòman m pral fè ret ka madanm ou an? Cheri, tande. W ap vin ret lakay la, se pa rete w ap vin ret avèk mwen. Dayè n ap ba w chanm ou, tout bagay ap sou kont mwen cheri. Ou mèt rilaks. M ap jere sa. Kòman pou m rilaks la? Chak ane w ap ban m menm manti a kounye a ou asepte pou m al ret ka madanm ou. Se kwa sa? Cheri, si m pa t renmen w, m pa t ap janm mande w pou fè sa non. Ou renmen m se vre men w asepte pou m al ret ka madanm ou, pou otan kay madanm ou ap peye, madanm ou gen tout bagay 3000 dola w pa ka peye pou mwen. Cheri, eseye konprann. Non m pa dakò, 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 m pa dakò bagay sa. Pou m al ret ka madanm ou. Men kisa w voye m al fè la kounya? Kisa w voye m al fè la kounya? Pou konbyen tan m pral ret ka madanm ou an? Cheri, pou konbyen tan? 3 mwa sèlman. 3 mwa? Wi. 3 mwa? Wi, cheri. 3 mwa. Ane chanje, m ta swete w chanje, w di m 3 mwa. Ah, cheri. Enben oke, m pa konnen, m ap panse pou sa. Enben oke. M pa konnen, m ap panse pou sa. Men sa w fè, men sa w fè. Eseye rele madanm mwen, mwen di ke ou gen yon ti pwoblèm, w ap vin fè de twa jou lakay la pou w wè kijan l ap reyaji, cheri. Eseye fè sa. Alo Dali, kòman w ye ma chérie? Sa k ap fèt? M la wi, m pa fè bri. Wi, m tande trè enpòtan m gen pou m esplike w kòkòt. M gen yon ti pwoblèm avèk mèt kay la k ap mete m cho. Mennaj mwen an ki gen pou l ban m yon kòb li poko ka ban mwen l akoz de travay li. M t ap mande w yon ti bagay si w ka fè m fè de twa jou lakay ou a si sa p ap deranje w. An enben oke cheri. Mèsi anpil wi. Ou se meyè zanmi m. M renmen w anpil, m renmen w anpil. Ou gen yon plas espesyal nan kè m cheri. Enben oke cheri. M ta swete w pale sa a mari w. Wi l ap dakò? Enben oke cheri. Mwa, je t'aime. M ap vini kòkòt. Tout tèt zen m vin ba ou la wi. Mwen yon moun ki pa ka peye ti tèt kay 3000 dola, yon ti koridò dlo sal ap pase desann. Li pa ka peye li ap mete l deyò. Sa w di m la? Fò m ta ba l konsèy sa, l kole la nan kò Mayèl, Mayèl. Ki Mayèl sa? Li bliye si l gen madanm. Ki Mayèl sa? Mayèl sa menm nan pa gen, li pa posede anyen non kote w li la. Konsa l te ka plimen m wi pitit. M ba l yon bil gade l kouri l ale. Pran pòz jèn jan mache pou l koze ak tout fanm. Anyen serye. Oh, pa okipe l, pa okipe l. Men cheri Roniz nan cho l pa ka peye ti tèt kay 3000 dola. Men sa n ap fè, sa n ap fè nan ka sa? M pa konn sa l ap fè mwen m p ap kapab depase koko l pa koute anyen. Non pa fè sa, pa kouri, pa kouri. Non cheri, kote m ye a koko m ban mwen l fè koko l ba l kote l. Non, se zanmi l ou ye, se zanmi l ou ye. Non, pa m nan pa fèt konsa. Tatou sou kò l anyen k sere, chenn nan pye anyen k sere. Bon, men se bagay grapya l ap jere, bagay grapya, li pa pran moun pou ede l. M met granmoun sou li, m fè lekòl avè l, m ba l kaye l pran nòt. Ah, ba l yon dènye chans. Non. Ba l yon dènye chans. E pou l fè Mayèl peye kòb la. M di l Mayèl, se mache l ap mache prete jeans, fè wè se pa anyen k serye. Li kole la sou konn se yon zo prason. Mayèl la li menm nan tankou yon grapyay, li fè tèt li yon jan, mache bay tout moun pawòl, ba yo espwa epi tou anyen serye. Se de grapyay ki ansanm. M pa vle wè, m pa vle wè Mayèl sa, m pa vle wè l. Li konprann li se yon afè, m gade l konsa m vire. Li te sou mwen tou wi. Kote? Nou pa mache de sa nan bak li. Bagay la se ou ki fè. Mwen sòti la, l pa mande w fè anyen. Cheri, sa w pale anpil konsa bebe? Kòman ou pa t wè m pale anpil la? Ah, cheri. Men menm salye w pa ka, tankou w bourik, kot sa w pa ka salye w? Epi ou fè m nève tou, depi talè m ap pale pou kò m. Sa w gen bèl konsa cheri? Sòti m nan wè l sòti. M bon fè mal m ye la wi. Ou toujou malad ou menm. Ok, bon m ap rantre nan chanm. Pa voye m. Aprè di, di madanm avè l dòmi cheri. E w konnen. Kiyès sa? Mwen menm wi cheri. Oh, antre non kòkòt. Ben ok ma chérie. Gade moun kap lave, gade, gade eta. Epi se sou pou lave li pou m lave. Oh, ankò malè. Cheri, kòman w ye? M kwè m te pale avè w cheri tout. Bon, apa w gentan vin la madanm? Wi cheri, ou konnen m toujou sou aksyon, m te pale avè w deja, m di w men kay la m mete m cho, m pa gen kote pou m rete, Ann al chita madanm, ann siye men mwen. Ann al chita, ann al chita. Epi talè a mesye a parèt la wi. Kisa w di la cheri? Li tèlman fè m nève m poko di l anyen. Chita la madanm. Ret tann ou. M pral rele l pou ou. Se sèl ou m gen kòm pi bon zanmi, m pa gen kote m pral ankò. L ap konprann mwen cheri. Ou konn e zanmi m ou ye pou dat nou se kounya ou ta rive nan difikilte. Ou ta nan difikilte pou m pa ka ede w. Anben ok cheri, al pale avè l m ap tann ou. M pral rele l pou ou cheri. Anben ok. Ke Bondye pale nan kè mari w la paske m pa gen kote pou m ale. E sèl ou m gen kòm pi bon zanmi. Ah cheri, Sa gen la, ou pa konn sa m pral di w. Vin chita cheri pou konnen w ap pale anpil. Tout tan w se nan lari w pase. Bonsoir madame. Bonsoir monsieur. Oh, e pa mwen malèt la, sa k pase? Cheri Bondye. Konnen se zanmi m. Li nan yon difikilte. Kote l te ye a y ap ba l pwoblèm. Li mande m yon sèvis. Ki jan de sèvis sa? Cheri e mwen k ap di w, tann mwen di w. Ok cheri, pale. Jis nou ka fè de 3 jou. Kisa? Cheri, fin tande non, ou poko menm konn poukisa tande ou kisa kisa. Kouman fè de 3 jou la cheri? Men m pa nan bay zanmitay a madanm mwen non.